Mwen sou Plaza Reynosa. Sa yo fè l se yon akò antre 2 majistra yo. Majistra Reynosa epi plis majistra Texas la. Se yon akò yo fè, se poutèt sa yo vin fete, y ap selebre pou sa gen pou wè avèk komès. M te ba nou yon ti bagay kounye a m vin la. Yo fè l chak ane. Si n ap gade la, m pral ba nou. 47èm anivèsè tradisyon Abrazo Alcaldes. N ap gade nou wè drapo Meksik la, epi n ap gade lòt bò a nou wè drapo Etazini an. Se 2 majistra yo, lè m di alcalde, ki reyini ansanm, yo fete, se yon akò yo fè chak ane. N ap gade la, n ap gade moun, yon pakèt kantite moun, yon pakèt otorite ki la, Gran Oryan, machin militè ki la, m wè yon blende, blende sa, mwen ta ka voye l Ayiti pou l al bay ti pèp mwen an sekirite. M pa wè si nou wè l byen, n ap gade l, nou wè blende a. M ap fè nou swiv li, se poutèt sa n te voye m pati pou nou. Gen anpil gwo otorite la. Se majistra Texas la epi majistra Meksik la ki reyini, yo fè sa chak ane. Chak ane. Ayiti al di a nan kay la, m pa konnen yo. Si m te konnen yo, m t al pran foto egzak pou nou. Jan m ap gade 2 gwo toryan sa yo ki a bay sou yo la, yo genlè sanble se yo menm. Genlè m pa konnen. M pa konnen yo, mwen m ap montre nou. Nou ap pataje ansanm. Nou gen alkalde Meksik la ki la k ap pale. M ap pran ti bagay. ¿Cómo se llama el alcalde? Carlos Peña Ortiz. Nou gen Carlos Peña Ortiz k ap pale, se alkalde, se majistra Meksik la. ¿Cómo se llama el albergue? Se li k konstwi abèjman Centro de Vida 2. Sant de vi nimewo 2. Anpil moun kouvri l la. Para que los extranjeros estén mejor durante su paso por acá. Exact. Se li menm ki kreye abèjman sa pou imigran yo, lè yo pase isi a, pou yo gen yon kote pou yo rete. M pa t konnen se enfòmasyon. Pandan m ap grave a la, ban m enfòmasyon. N ap gade militè. Gade l, m pral ba nou vizaj li byen. Se li menm. McAllen, Javier Villalobos, Ambrosio Paz, y se majistra trabajando para poder nosotros darle certidumbre a la Reynosa. Ciudadanía de Reynosa y del Valle de Texas y crear mejores condiciones de vida en los dos lados de la frontera. Quiero comentarles que ellos, a final de cuentas, son los que nos van a ayudar a certificar a muchos reynosenses para que puedan acceder a mejores salarios y son también los que nos han ayudado a vacunar a miles de reynosenses durante la pandemia para que pudiéramos salir adelante de este tema tan importante. Ya. Li ale. Pásame tu Facebook para agregar.